Nou isit la jodi a, nan depatman Nò peyi Dayiti, nan komin Sen Rafayèl, nan Pak nan Ginen. Nou la pou nou komemore premye anivèsè lanmò fizik Sabina Carlson Robillard. Li te devanse nou nan dat 16 novanm 2022 a. Nan menm okazyon sa, nou ap inogire sit memoryal Sabina. N ap inogire tou yon sitèn dlo ki pou wouze flè, pyebwa yo epi pou bay kominote a dlo. Nan menm okazyon sa, n ap plante 80 pyebwa nan ti forè sa ke mwen menm avèk Sabina te kòmanse plante ansanm. Chak moun gon istwa patikilyè avèk Sabina, e chak moun tou sètènman kapab fè yon temwanyaj diferan pa rapò avèk koneksyon ke li gen avèk Sabina. Sit memoryal sa li menm li fèt, jodi a sètènman nou ap inogire li, se yon fason pou nou kapab kenbe memwa li an vi. Se yon jès trè senbolik. Lavi li trè presyez, men tou li trè frajil. Tout tan nou gen posibilite pou n fè sa ki bon, sa ki byen, se pwofite fè yo. E atravè aksyon nou yo, n ap sezi wè èv nou yo ap rann nou imòtèl. Yo ka toujou di Sabine pa mouri. Li te gon misyon, misyon akonpli nan sans. N ap di fanmi Robillard, kenbe, pa lage. Sabine kontinye repoze an pè. Donk Sabine pa mouri, se misyon l ki fini sou tè sa. Sabina se te yon moun espesyal. Se te yon imanitè, yon moun ki t ap travay pou lapè ak jistis sosyal. Li te sèvi ak tout lavi li pou ede lòt, pou defann dwa sitou sila yo ki plis vilnerab yo. Sabina! Sabina! Fòs! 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 Sabina mouri, li kite de pitit. Li kite Ana Kaona kòm. Alright, kounye a m pral gen fòs pou. Thank you. Mèsi. Sit memoryal sa se pou kenbe memwa li vivan. Se yon espas ki kreye pou enspire pi jèn yo pou yo pran lavi yo oserye pou itil tèt yo, fanmi yo, kominote yo, peyi yo ak mond lan. Sit memoryal sa se yon espas ki pou fè nou sonje tout byenfè Sabina yo e ki pou motive nou kontinye sèvi moun, defann moun ak pwoteje planèt la pou sila ki ap vini yo ka jwenn moso lavi. Yitgadal v'yitkadesh shemei Rabba, v'alma divrei chirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon uvyomechon uv'chayei dechol beit Yisrael, ba'agala uvizman kariv v'imru amen. Yehe shmei Rabba mevorach le'olam u'almei almeia, yitbarach v'yishtabar v'yitkadesh v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yithalel v'yitalal shemei d'kudesha barich hu le'olam im kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran b'alma v'imru amen. Yehe shlama rabba min shamaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Moun sa yo, se yo menm ki grandi Sabina, si m gen chans nan lavi m, mwen menm pou m te viv avèk yon zanj. E mwen di yon zanj paske se konsa petèt mwen jwenn fòs la. E m vle nou konn sa, Gen anpil moun bò kote nou, se de zanj yo ye, se de pasaj yo ye. Yo vini, yo vin fè travay yo pou yo ale. Sabina vini, li fè travay li pandan 34 an, epi li ale.